Unité Production. Oh yeah. Se yon istwa 3 jèn gason ki se 3 bon zanmi k ap divize aprè yo te fin pase yon bann mizè ansanm. Misye se Skady, nèg janti a. Misye se Cliff, konseye baz la. Avèk li, pa gen dezòd. Nèg sa a se Jay, bèt la. Se pwotektè baz la. Aprè, misye prè pou l touye nenpòt moun pou 2 zanmi l yo. Grangou, kè kontan, maladi, yo te toujou ansanm. Mesye sa a, se Dekamo, pou lari a, li prè pou l fè tout bagay. Sa a, se Sonky. Misye gen yon don espirityèl. Espri yo konn vin pale avè l lòske yo vle ede yon lòt moun. Men, misye toujou kache verite yo. E anfen, isit se Danmbala Wèdo, yon espri ki batize tèt li an Danje Malè. Se li ki pral renmen 3 nèg sa yo, li pral deside ede yo, men elas, la haine, la méchanceté, la jalousie, lanbisyon ak legoyism pral divize nèg. Egoyis, egoyis. Bonswa, m ka ede w jennonm, yon moun w ap tann? Zanmi m yo m ap tann la wi. Ah ok. Bonswa, eskize m wi si toutfwa m apreche bò kote w. Al veye non. Kiyès m pral veye a? Skady k ap vini oubyen moun k ap vini anlè yo la menm. Depi w ap veye yo la epi m ap ka pran kòb la, anpil kòb sa, nou pa ka soti avè l nenpòt kijan. Jay, wè pou kòb sa soti la, fò m tou jwenn pa m nan. M pa nan bagay w ap vin di m konsa ki al siveye, Jay. E mwen t konnen w pi byen isi wi, kounye a w ap vin di m al siveye. Ah monchè, mwen bezwen tout. Antouka ban m al separe kòb la pou ou. Ey, ban m kòb la. Cliff, ban m kòb la. M ap fout ou kout blòk wi. Sa pase w la? Poko kòb la se la. Sa t di m e pa ou t pran l tou. Sa t di m e pa ou t pran l tou. Kounye a w ap vin antrave m nan. Sa t di m e pa ou t pran l tou. E ou te gentan manyen valiz la la wi. M potko manyen valiz la non mwen. M pa kwè bagay sa. Ou pa kwè. Ou pa kwè. Sa t di m e pa ou t gentan fè yon fason sere kòb la la. Bon menm menm la avè m se kote m ale m al sere kòb la menm. Kòman w fè di e mwen t sere kòb la tou? Ou pa kwè. M pa konnen si m deranje w. Non ou pa deranje m non. Pa di e talè talè talè. M wè m wè w an blan e ou transfòme e ou Danmbala ou transfòme an fi. Kòman sa? Non paske Danmbala t konn vin sou men blan konsa. Men non sa e lakay mwen, se antre m t ap antre epi m wè w kanpe. Ah ou mèt antre, ou mèt antre. Non sa w gen la oh. Ou mèt antre. Non pa m se Katouska. E ou menm? Kafouska? Katchouska. Katchouska? Ah ok. M pa konn non m non. Kòman sa? Kanpe byen, kòman sa? E pa w pè m pa yon dyab non. Ok, twòp pale. Pandan ke m ap antre epi tou m wè w kanpe, m panse ke se yon pwoblèm ke w genyen. M wè w t ap pale pou kò w. Zanmi m ap tann. Ou gen yon pwoblèm? M ka poze w yon kesyon? Wi, m ap tande. M panse ke m gen kote la, m la tou. Ok. Kisa sipriz la? Kòman sa ou serye? Kòman ki sa sipriz la? Ou pa konn sa ki yon sipriz? Non, zanmi m yo di m y ap fè m yon sipriz, yo mete m kanpe pa da, hein, sa t sipriz la? Yo mete m kanpe mal. W ap fè m ri, ou tankou yon komik. M pa konn si e pa ou t pase. Ah monchè, bon e la kote m gentan mete l? Tout se a ou menm, m te di w bon. A yon sèl bagay m panse la. Skady t pa la. Kòman Skady a? Sa sa ap esplike m? Kòman ou konprann bagay la? Ou pa met tèt ou an plas tou pou panse a sa tou? Kòman fè ke pandan nou te la a, valiz la te la? Tout tan n ap chache a, e kòb. Alò, Se yon plan pou nou mete, pou nou al dèyè Skadi pou nou pran kòb la an nou twa. Genlè lè kòb la fin nan men nou pou nou fè sa n ap fè a. E sa. Li pa konn si valiz la e valiz kòb la ye tou monchè. Depi jan l te voye l la monchè. Ann ale monchè, pa ka pèdi tan monchè. Ok, sipriz lan se yon bagay ke w pa t atann de li epi yo jis fè w li, m pa wè anyen non ki gen nan sa. Ah ok, mèsi. Men m santi w gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm ke w gen menm? Non, se de twa zanmi m gen, epi nèg yo, yo te yon jan ansanm avè m lontan, kounye a nèg yo ap mawon m, yo lage m sèl nan peyi a. M pa gen fanmi, m pa gen manman, m pa gen papa. Sa vle di kot manman w ak papa w? Yo mouri. Ebyen, ou ka antre lakay la? Ann antre. Non, non, m pa antre. Ou t ap antre, m t ap ba w manje epi ou t ap benyen, ou t ap chanje w epi. An pasan, ou konnen w vrèman bo. M bo wi. Anpil. Ou pa renmen m? Ou pa renmen m? Oh. Men sa w gen la? Ok, ou pa gen telefòn? M pa gen telefòn. Kòman w reponn mwen konsa m pa gen telefòn? Oh, jan w bo sa. Ok, gen ou pa gen menm, pa vre? Wi, m pa gen. Ou vle m fè w kado sa k nan men m nan? Oh, on sèl kou konsa. Ou pa konnen, menm non m ou pa konnen. Kounye a ou gentan ap ban m telefòn, ou gentan ap mennen m nan kay. Men ou menm tou ou pa konn non m. Ok, non pa m se Patouska e ou menm? Oh. Skadi, Skadi. Skadi, wow. Jan w bo a konsa non w bo. Ok, m ap fè w sa, m ap fè w kado sa k nan men m nan. Ou p ap pran l pa vre? Èske lè w fin fè m kado a pa gen yon lòt bagay an retou? Men kisa k pral gen an retou? W ap mande. Enben ok, m ap achte youn fè w kado. Trè byen. Mèsi. Men ou pa gen telefòn, m pa konn kay ou. Nan lari a m ye. Nan lari a w ye, kòman nan lari a w ye a? Wi. Tout sa ok. Mwen abite la. Si tout fwa ke ou ta bezwen yon bagay paske ou plis ka wè m ke m wè w, pa vre? Si tout fwa ou ta bezwen yon bagay. Ou mèt fwape nan baryè sa, w ap jwenn mwen anndan. Ok? Epi, fè anpil atansyon avèk jan de zanmi ke w ap frekante yo tande. Paske peyi an pyeje. Zanmi pa m yo? Non, m pa fin di w zanmi pa w yo non. Wè si w bezwen m toujou pale avè w, pa pale de zanmi m. Men non m pa di sa pou e paske w konnen peyi an pa bon epi tou gen anpil zanmi ki egoyis. Mèsi, mèsi, mèsi. Konsa w ap kite m ale, w p ap fè yon ti bo mwen? Oh oh. Mwen pran pou ti fasil. Enben ok Sky, di jan m di w lan. Ou mèt tcheke m la ok. Yon bo ti gason ki ap fè makak. Yo, m ba l baz. E sa fè lontan wi m ba w. Wi. E ou m te kwaze avèk lòt patnè cheve. Wi sa gon bon ti tan wi. Ok. Bon, se yon kesyon wi. M t ap poze w, m pa konnen. Non, ou mèt pale, m la wi. Ok. Avan m poze w kesyon an, ban m di w yon ti bagay. E, yon, si gen yon moun menn, pa egzanp, yon fi, yon fi, epi li vin kote w san l pa t menm rekonèt ou menm, epi li di konsa, ou, kòman bagay m bliye wi. E, talè, talè. Pa di m gon ti mennaj non. Mennaj non. Mwen menm. M pa fasil konsa non. M pa fasil konsa non. Wi, li di l ap ban m telefòn. L ap ban m telefòn. Oh, li renmen m. Li fou wi, li renmen m, l ap ban m telefòn. Ban m di w, kòman l fou an menm? Ay di moun nan pa ka just rete konsa l di konsa l ap fè w kado yon bagay. Oh. Men gade m byen, gade eta m. On moun ta di li renmen m, hein? Non, pa di sa. Ban m di w. Yo pa, yo, ban m di w yon bagay. Wè renmen baz. Moun pa just rete konsa yo gade w sou aparans sa, sa renmen w. Li pa, moun nan gen dwa fè w kado yon bagay men se pa avèk enterè. So, ban m di w yon bagay. Tout moun ka fè moun kado yon bagay. M pa vle w pou pran sa mal menm. So, pa mete okenn bagay negatif nan tèt ou. A vle di, ou t ap pran telefòn nan? Oh, nan moman sa la m jwenn yon moun ap fè m yon kado yon bagay san ke m pa mande pou m pa pran l menm. Se paske m merite. Bon, si l pa t wè w ke ou te merite, èske, ok, èske ou pa nan nesesite telefòn? Bon, m pa konn anyen nan telefòn. Non, e pa m pa konn anyen nan telefòn. Èske ou pa nan nesesite pou telefòn? Bon, si m jwenn li, tankou si m achte, si m gen kòb m ap achte yon telefòn. Men yon moun fè w kado yon bagay san w pa konn moun nan, sa son lòt bagay, ou pa konn kisa k gen dèyè. Ou pa konn kisa k gen dèyè. Si l ta gen pou ban m yon telefòn tou, e pa yon sèl pou l ban m. Kòman sa e pa yon sèl la? 3. 3? E nou 3, e nou 3 wi. Mwen menm avèk lòt 2 zanmi m yo. Sa vle di l ap ban m 3 telefòn, nou chak la ap gen youn. Lè sa, lè m bezwen zanmi m yo, m rele yo. Sa vle di lè m gen yon bagay m jwenn, tankou m jwenn yon ti travay, yo ban m manje, m rele yo, m di vin manje non, mesye. Lè sa, lè sa, lè sa nou 3 ap gen telefòn. Yo pa ka ban m yon sèl telefòn. Èske jan w sansib pou zanmi w yo, zanmi w yo sansib pou ou konsa? Wi, pandan w rive sou zanmi an, kesyon an se te si, si, sa k rele sipriz la? Sipriz la, se yon bagay ke ou pa t atann ansanm avèk sa. Yo ka, yon moun ka fè w sipriz tout jan. Tankou li kapab se jou fèt ou, moun nan deside fè w kado yon bagay ke w pa t panse. Men konsa tou, kòman di a, kapab menm jan yon telefòn oubyen yon bagay kèlkonk li ka ye. Men konsa tou, ou gen dwa, ou gen dwa pa t menm atann ansanm avèk sa menm, moun nan nèk ke just rete lan, li di w bon, ann sòti. Pandan n sòti an, lè w gade, so, li fè w, li fè w kado yon machin oubyen yon moto. Sa vle di yon bagay ke w pa t menm panse avèk sa. Sa vle di se sa ki sipriz la menm. Ok. Men li pa fòseman tankou yon byen materyèl non. Ah ok ok. Bon, ou konnen e se te de zanmi m yo. M sonje yon lè m te pale w, m te pale de sa avè w. Wi, ou te pale de sa ansanm avè m. Wi, se te de zanmi m yo, epi nou fè nou 3 n al chache yon lajan, yon valiz lajan. Kounye a, pandan n al chache l konsa. Ay! Sa m vle manman yo pou mwen. Pou sa ba bay bagay sa sa? Lesansyèl, pou m ba l pa l. Sere. Wi, sere. Kounye a la mwen revini pou m pa fè manman m pwoteje manman m, e pa vre? Ou wè pou m ta santi m alèz la, fòk manman Djo ta mouri. M oblije fè l mal, bon l fè m mal pou m pa fè l mal. Ah. Ki mal li fè? Paske w pa gen manman, ou vle touye manman l? Egzakteman. Sa yo rele egoyis. Konn sa k pase Darline? Antre nan sa gade w. Ou tande? Sa vle di Djo gen manman, manman l tiye manman pa m, pou m pa fini ansanm avèk manman l? Fòk sa fini. Ou oblije rann mal pou mal? Èske w oblije fè sa? Hein? Sa k pou di w lè w fin touye manman l, lavi l p ap vin pi mal pase w? Ou wè gad jan w alèz. Èske l p ap pi mal pase w? Sa k di w m alèz? Tèlman mache mwen, pye m fè m mal. Solèy la te cho. Kounye a, m ale m al kouche epi m di nèg yo kontinye chache. Kounye a, nou pa jwenn li non, nou pa jwenn malèt lajan non. Kounye a, lè m pandan m kouche konsa epi m wè yon valiz. Kounye a, m pran valiz e valiz la epi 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 m met tèt mwen anba l. Epi m kouche. Mwen, m pran sanm pou m tande sa w di a. Ou repete de valiz lajan. E pa vre? Wi, men n pa t jwenn li non. E ban m di w bagay. Mwen kesyon de lajan, ay sa, li pa piti non. E pa pou zanmi yo. Nou antann nou ase byen. Ou wè se sèl bagay ki ka fè de zanmi vin dozado. Non, w ap mal pale la. Ban m di w, e pa kesyon de mal pale. Bon, kòman, ou mèt fin eksplike m byen, pou m ko, pou m ka di w sa m ap di w la. Wi, kounye a, lè nèg yo fin chache, kounye a, men men m te kouche sou yon valiz, yon vye, yon vye valiz, yon vye valiz, li pa t gen anyen. Kounye a, m te kouche sou li, Epi, m fin met tèt mwen sou li, nèg yo leve m, bagay sa yo di yo pa jwenn li kounya. M prale, pandan m prale konsa, m wè nèg yo vle goumen antre yo, bagay sa yo. Sa di sa, non, pa di Skady sa. Skady pa sipoze konn sa, ale m ap jere sa. Kounya lè m mande nèg yo di se sipriz. E poutèt sa m te mande w sa k sipriz la. Yo di se sipriz bagay sa yo. Ou wè la, sa gentan eksplike tèt li. Èske w vle pou m, èske w vle m eksplike w tout bagay byen? Wi, ou eksplike m sipriz la deja. Non, e pa sipriz la. Imajine w ke nèg yo antre yo, y ap fè diskisyon. Yo pa di w sa. Ou panse ke si yo tou lè te, m te ka di sa. Si yo tou lè de a yo te antann yo, yo bon, bon m di w, sipriz, sipriz la piga, piga e touye nèg yo bezwen touye w non baz. Non, zanmi m pap touye m. Mèsi, mèsi pou ide a. An, e sa w di? Bon m di w bagay byen Skady. Si nèg yo te gen yon bon objektif ansanm avè w, e pa konsa ke yo t ap reyaji. Yo t ap met tèt yo ansanm, e se olye de sela, yo pa t ap menm ale lwen tankou y ap diskite yon bagay antre yo. Ou t ap la pami yo. Èske w konprann sa m vle di w la? Si se te yon bagay ki, si se te byen de ou ke yo t ap pale, ou t ap prezan, e pa dèyè do yo. E yo pa t ap fè diskisyon konsa tou. Si w vle pran konsèy la, ou ka pran l. Ou gen volonte pran l. E pafwa m anvi rejwenn ou nan sa w ap di a wi. Bon, enben, mèsi anpil wi e. Skady! Mike! Ou tande, ou tande? Ou tande tou? Skady! Wi! Ou chonje m te pwomèt ou yon zanmi? Ou poko ban mwen l non. Mike! Wi? Ou chonje m te pwomèt ou yon zanmi? M sonje. Pa bliye, chyen byen avèk chyen, kabrit byen ak kabrit. Kochon pa ka byen avèk chen. Se pou m di w ke Moun ki bon kè, ki gen bon kè ap viv avèk moun ki gen bon kè. Moun ki gen move kè se ak moun ki gen move kè l ap kapab zanmi. Nou tou de sa a, nou se de bon zanmi. E kite m di w, demwazèl Freda ba ou a Mike, e ap chache w ap balèn. Men ou gen youn moun ou pran kòm zanmi w. Li fè manti sou do w. Men gon bon pwochen k defann ou. Skady! Wi. Tande Mike nan sa l di w yo. E m ba ou l kòm zanmi. E moun demwazèl ou wè m mete sou wout la, se li ki pral leve w atè. Kesyon lajan sa a, m te pwomèt m ap bay li. Men m garanti w lajan sa a, ou p ap jwi lajan sa a. Ban m di w yon bagay, m pa gen manman, ou pa konn sa sa vle di enpòtans manman, hein? E paske manman w la ki fè w ap pale konsa? Èske w asire ke se manman l ki touye manman w? Sa k fè m mèt di wè m pale, se paske m konnen. Èske w gen prèv? Fò w konn sa tou wi, mal ou fè sou tè a, sou tè a w ap peye l wi. W ap peye l sou tè a. Ana, poze w! Pito kite Bondye aji pou ou. Fò w kouri prese. Sa w di m la Darla? Fò w prese pa fè jalou. Sa w di m la? Sa w vle fè m konprann, hein? M vle w Pandan se tan manman pa m nan pèdi, ou oze ou di pou m kite Bondye aji? Ou seryez? Oh. Ou pa konn li lè Bondye ap aji pou ou. Ou plis konprann, A bon w ap tranble, poukisa w ap tranble la? Ou fè m gentan pè w. Sensèman m gentan pè w. Si moun tankou w oblije ap rann mal pou mal. A monchè men, lòt kote se sa w te ye. M gentan ap tranble la wi. Tèlman w konnen sa w ap di an pa bon menm tranble w ap tranble. Ou wè lè w gen jan de konsèy sa yo, kite l pou bay manman w, tande. E lojik, wap wè sa e lojik, imajine w, moun nan ap preche levanjil, ou twonpe rès lakay li, sa di, se tout moun nan peche, non, pa fè sa, wè sou tè a, lè yo fè w mal, imedyatman, kote yo fè w mal la, si w ta rann mal la, e tou rann li resipwòk, pa yon bagay vin bay levanjil la, sa se bagay sa nou fè pase mò tou, ok. Ebyen ok fanmi. Menm lòt nèg yo, yo pap ka viv la, jwi lajan sa a, paske. Yo pral divize pou li. Len pral touye lòt. Lajan ap fini. Menm yo menm p ap konn kisa lajan sa ap fè. Dakò? Dakò. Enben ok. Enben. Bon, ou tande sa m te di w la? Enben ok, nou zanmi la. Donk, sonje, lè w gen telefòn nan, w a fè m konnen. Enben ok. Donk, m pral pi ba la. M pral kote yon moun la. M ap ret pran ti van la. Enben dakò. Men ok. Mike wi. Mike. Dakò, Skadi. Dakò. Bon mesi. Poukisa w pa mete l nan bon chemen an? Ou oblije kraze moral li, pandansetan mwen menm m ap remoute moral li? Poukisa w oblije aji konsa? Poukisa ou pi gran, ou pa pran tèt li, ou ba l konsèy, ou mete l chita, oblije se konsa w vin pale, kounya la, tout sa m ap di l yo, li deja pa t dakò, w ap vin fè l pi deraye ke jan l ye a.